De tout fason, ase souvan medsen yo konn rapòte lè yo de gad, an ijans, yo toujou ap pran presyon de paran malad yo. E presyon an konn ankò pi fò lè gen yon malad ki mouri. E ke yo konn jwenn de moun ame ki rale zam. Donk lè sa yo, toujou gon strès, toujou yon panik ke doktè ap kouri, ap kite sèvis yo akoz de zam yo rale. Donk, nòmalman, nou toujou mande a ajan sekirite an pou l fè yon kontwòl strik nan baryè lopital jeneral. Yon moun ame, ou pa sipoze gen moun ame nan yon ansent yon lopital. Si gen yon moun ki gen yon zam, oke, il fò yo pran zam nan, depoze l nan komisarya. Paske nan lopital jeneral gen yon komisarya de polis. Donk se sa nou toujou di, yo pa sipoze gen òm k ap rantre a zam nan lopital jeneral. Donk y ap fè doktè yo pè, e doktè yo la pou yo bay swen a popilasyon an. Di ke se pou ranfòse sekirite lopital lan, pou evite derapaj ke gen moun ame k ap rale zam sou, k ap rale zam, k ap menase doktè, pou ke serenite retounen, pou ke doktè yo ka reprann travay yo nòmalman. Paske tout tan gon kouri. Se kòmanse travay epi yo fè yon rimè di ke y ap vin tiye doktè epi doktè ap kouri. Donk m panse ke se pa yon anbyans de travay. Il fò otorite yo mande yo pou yo ranfòse sekirite anndan lopital la.